Zanmi m, pa gen pyès moun ki pa gen tan tande. Li jis poko bezwen w. E kou l bezwen w, l ap fè jounen ap pale ansanm ak ou. Sistèm nan se sa. Fò w kwè yo pa gen tan, paske jou wè yo eswe la y ap di w se yon ti tan yo kreye pou ou. Apre yo fin ba w 30 minit dyalòg, epi yo pral mande w sa ou bezwen an. Ah, w ap byen pale. Frè m, e pou toujou di sa pwovèb la di an, ou se bèf, mizè pa fè w manje lanman. Exact les garçons! Gen de moun, ou konn ap ekri maten midi oswa k di w l ki pa gen tan, lè l resi rele w oubyen lè l resi ekri w, montre l ou pa gen tan. Menm ke w p ap fè anyen, menm ke se grangou k ap kraze trip ou, menm ke se mizè k ap bat ou, fè l santi enpòtans li genyen an, ou genyen l tou. Yeah! Sa Miguel wi, gad on frap mesye. Pa kite moun mete w pi ba pase jan w ye a. Rekonèt sa, ou se yon ewo. Sa enpòtan pou mwen. Si Bondye ba w chans pou w la jodi an, ou pa pami mò yo, e paske w se yon ewo. Gen bagay ou ka fè toujou. Pa rete tann moun. Pa gen anyen k moute pa desann. Pa rete ap veye moun ekri w ni rele w. Zanmi m, pa bat kò w. Lè jou pa w la ap rive, l ap rive san bri, san kont. Exact les garçons! Menm lè fèy la ap tonbe, menm wè yo p ap wè. M ta di w se lè loray gwonde pou yo ta tande. Kenbe sa, e pa tan yo pa gen vre, yo jis poko bezwen w. M pa gen anyen pou etone m sou tè sa.